Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Teddy TV a. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ke w ap kapab telechaje yon videyo sou Facebook byen fasil. Si w deja renmen ide sa, pa bliye like videyo sa, abòne a chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate videyo ke n ap poste yo. N ap pran ti poz, n ap tounen aprè. Nou tounen aprè poz la, ou prale byen rapid sou Google. Lè w fin rive sou Google, w ap tape Vidmate, Vidmate APK. Lè w fin tape Vidmate APK, ou voye l ale. Lè w fin voye Vidmate APK ale, w ap chèche anba a la. W ap pran sit sa. Apre sa, lè w fin pran klike sou sit la, w ap klike sou dènyè vèsyon. Apre sa, lè w fin klike sou dènyè vèsyon, w ap klike sou telechaje pou w ka telechaje aplikasyon an. Aplikasyon sa se yon aplikasyon ki pa sou Play Store. Apre sa, w telechaje, w ap klike sou telechaje pou w ka fini tout bagay. Apre sa, m pral montre w konbyen megabay l ap pran. L ap pran 15,78 megabay. La aplikasyon m nan ki fin telechaje, m ap klike sou li. Apre sa, klike sou enstale. Pandan l ap enstale, nou prale sou Facebook, nou pral dèyè videyo ke nou bezwen telechaje a. Nou pral dèyè nenpòt videyo. Se jis pou montre nou kijan w kapab telechaje videyo sou Facebook. Bon, m pran videyo sa, m pral li videyo a pou nou. Men se pa yon videyo ki long, li pran 5 minit 51 segond, pa trè long. Lè w fin chwazi videyo la, w pral klike sou 3 ti pwen sa yo ki la. Apre sa, w ap klike sou copier le lien. Depi w fin kopye lyen an, ou prale sou Vidmate. W ap wè rechercher ou entrer l'URL, w ap klike sou li. Apre sa, w ap klike de tou pandan 3 segond sou sa. Apre sa, w ap klike sou coller. Apre sa, w ap klike sou aller pou w ka fè rechèch la. Depi w fin klike de tou pandan 3 segond la, w ap wè coller, w ap kole link lan, epi l prale sou sit la ba ou nòmalman. W ap klike sou ti bouton wouj sa la ki la, klike sou li. Apre sa, men ni, n ap wè 360p, 144, 260, 240, 480, men m bezwen imaj la pi klè, m ap pran sou 480p. Epi, lè w desann anba la, w ap wè tout videyo ki sou paj la, paj Facebook sa, w ap kapab telechaje l. Pou w ka wè videyo la k ap telechaje, w ap klike la. Epi men ni se videyo m lan k ap telechaje la. Kounye a li fin telechaje, m ap klike sou More, Vidmate, epi m ap klike sou OK. La se videyo a m te telechaje a, m ap montre nou an la. Depi w gen yon bon koneksyon entènèt, videyo a k ap telechaje byen rapid. M ap di w mèsi dèske w te gade videyo sa. Pa bliye abòne a chanèl sa ki se ZD TV. Pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè l.